Daniela ansanm avèk Leonardo te tèlman damou, tout moun te anvi damou menm jan ansanm avèk yo. Men gwosès vin tonbe, Leonardo pa vle asime responsabilite l, li abandone Daniela ak tout pitit la. Daniela chita atè a l ap kriye aprè l fin di Leonardo ke l ansent Leonardo abandone l li pa vle tande pawòl sa, li oblije al mande lacharite, moun sa ap pase li pa menm okipe l menm. Men, Daniela pa t dekouraje. Li fin fè pitit lan, ti kòb yo te ba li an, li te pran l, li t ap fè ti komès ansanm avèk li. Ou kapab wè fwi ke yo t ap vann nan ti pitit la ansanm avèk li, l ap ede l. Ti pitit la pran ti panye fwi sa, l ap mache chèche moun pou l ede manman vann. Li rive bò madam sa, li di madam, achte fwi sa yo jis pou kapab ede nou silvouplè. Madam nan di, on timoun ou ye, kòman ou fè sal konsa? Ban m nimewo papa w pou m rele w. Li di, papa, m pa gen papa. Ti pitit la pete kriye. Li kouri pou l al jwenn manman. Lè li rive bò manman, avèk dlo nan zye li anbrase manman, li di manman, kot papa m, poukisa m pa gen papa? Manman pete kriye. Manman ap kriye, manman ap kriye, pwoblèm, manman ap gade pitit lan, li di, pitit mwen, depi lè m ansent m pa konn anyen de papa w, papa w abandone m. Manman ap kriye, ti pitit la ale, li anbrase manman. Yo chita bò lari an, yo toulède ap kriye, y ap plenyen sò yo, tèlman vi an te parèt difisil pou yo. Yo chita y ap pale, manman, pitit lan di manman, m konprann tout mizè w ap pase pou mwen, men m pwomèt ou lè m gran, m ap leve w. M ap fè tout sa k posib pou m ede w pou tout sa w ap fè pou mwen. Mwen renmen w manman. Epi, manman ap pale ansanm avèk li. Trè trist. Manman avèk pitit la y ap kominike. Epi, yo di, ann ale. Pitit lan di manman, ann ale. Yo kontinye fè wout lan. Y ap chèche moun pou yo vann fwi. Pou yo wè kòman yo kapab bouske lavi an, pou yo fè lamanjay jounen an. Ti pitit lan la, l ap redi anba bourèt lan ansanm avèk manman an. Ayayay! Y ap mache, kote yo jwenn yon grenn pwochen ki anvi achte yon ti fwi pou ede yo. Yo rive lakay yo, y ap pwòpte. Ou menm k ap gade videyo sa, Kisa videyo sa reprezante pou ou nou menm papa k ap abandone medam yo depi yo ansent? Nan renmen nou fè tout sa k depann de nou. Men kou gwosès la tonbe, nou abandone manman, li menm la fè sa l konnen. Li pran ti pitit lan, l ap mennen l, l ap voye l lekòl, li anbrase pitit li, epi manman di, ti pitit la di, manman m vrèman renmen w, mèsi, mèsi dèske w aksepte fè tout sakrifis sa yo pou ban m lavi. Papa m te abandone m, men ou menm ou aksepte. Manman ap kriye e manman ap panse tout lè l te chita l t ap mande pandan l te ansent lan. Moun pase yo meprize l. Yo men gen moun ki mete nan kwi an ba li. Yo pran lari an, y ap chèche kote yo kapab vann ti fwi sa, ti komès sa ki reprezante tout bagay pou yo. Lepè sa chita yo ofri l, li achte. Yo peye l, ti pitit la kontan, li nan wout lan ansanm avèk manman l. Malgre sikonstans, malgre papa abandone yo, men l ap mache ansanm avèk manman kè l kontan. A chak fwa manman an ta vle dekouraje ak lavi, lè l gade pitit fi l lan ki bò kote l, li pran kouraj. Y ap mache, y ap vann fwi. Li vann mesye sa epi yo pran ti kòb lan. Yo bay monnen. Ti pitit la trè enteresant. Tout kote manman an ye, li la. Yo jwenn yon twazyèm moun, ti pitit lan ofri l, li di, achte, w ap achte fwi? Li di, non, malerezman m pa bezwen. Yo nan wout lan. E mesye sa yo ki kanpe y ap bay blag, y ap rive yo pral ofri yo si y ap achte. Li fin salye yo e l mande yo, silvouplè, achte ti fwi sa pou nou kapab ede nou. Mesye yo di pa gen pwoblèm e mesye yo kòmanse achte fig, yo achte e mango, yo achte pòm nan men yo, y ap ede madanm nan avèk ti pitit lan. Yo fin achte, yo ba l ti kòb lan, epi yo kontinye pran wout lan. Rive yon moman, madanm nan santi l fèb, li pa ka pouse bourèt lan. Li chita atè a l ap kriye. Ti pitit la di, manman ann ale, ann ale. Pran fòs, pran kouraj. M konnen sa vrèman difisil, men papa m abandone nou. Men nou bezwen ti kòb lan pou nou kapab afwonte lavi. Ann ale. Manman pran fòs, li pran bourèt la, l kontinye monte mòn nan avèk ti pitit lan l ap chèche lavi. Pandan yo chita, manman kontan, li di pitit mwen, ti kòb sa m fè an, m pral achte sandal pou nou mete ansanm avèk li. Li di manman, m pa konn kòman m te kapab remèsye w pou tout sakrifis ou fè pou mwen. Li anbrase manman, li di manman, mwen renmen w. Epi yo chita y ap manje ti fwi yo. Yo nan lari an. Pitit lan kontan, l ap bay manman fòs. A chak fwa manman gade pitit fi l lan, l ta vle dekouraje. Li pran fòs. Yo chita. E yo kontinye fè wout lan, l met pitit la nan bouwèt lan lè yo fin vann pou y al lakay yo. Ou menm ki abandone yon fanm ansent pandan moman lè nou te renmen an, Ou te fè tout sa k depann de ou. Ou te di pawòl ke ou pa konnen. Ou te menm anvi bay sa ou pa posede pou te kapab gen ganye kè fi sa. E kou gwosès la tonbe, ou abandone l pou kont li. Nou se Réflexion de vie, yon paj ke n kreye nan ide pou nou pote bèl videyo ki chaje leson ladan yo e pote anpil konsèy pou ou. Abòne paj lan, like li e pataje videyo yo pou nou silvouplè.